si m pa ka ekri w souvan, men m ap ekri w kanmenm. Dakò? Ok. M ap ekri w. Petèt m pase yon lòt fwa kanmenm. Jodi a m pa sou tèt mwen. M pa sou tèt mwen, m pa m pral lakay la. Lè m rive lakay la m pa soti ankò, sa k fè m pase twòp tan ap pale ansanm, men jis koute. Ok, m konprann. Ok. Kòm si w pa deside mwen son moun ki gen pasyans, m ap tann ou lè w kapab esplike mwen epi m ap ale. Men m ap esplike w kanmenm, ou konnen jodi a m manke tan. W a eskize m wi paske m pa t panse, m pa t santi m te fè tout tan sa. M pase yon lòt fwa, m ap esplike w plis. Dakò? M ap rete dakò petèt demen. Nenpòt lè w deside ap la, m disponib. Ok. Mwen pa w a eskize m petèt m p ap ka rete anpil. M pase yon lòt fwa. Dakò. Ok? Ok. Pa de pwoblèm. Oh. Cheri. Cheri. Kòman w ye la? Pè la, ki kote w te ye? M fè yon ti salye w. Non, non, m pa bezwen, pa salye m, pa salye m. Ki kote w te ye? M te deyò la. Alò kounye a depi jou ou soti, ou p ap rantre? Ou bliye kote w soti? Pa okipe w. M te ale kot zanmi m yo lòt bò la. Ou t ale kot zanmi w yo lòt bò a, kisa w t ap regle k serye konsa? M te bezwen zanmi m. Genlè w pa fè anyen nan kay la. E bon nou ye, m ta pral fè manje kite pou a. Pa fè sa. Sa m ta pral fè kite pou a. Poukisa? Vin gade fanm. Poukisa gade fanm? An vin chita, vin chita pi pre m. Nou gon bèl pawòl pou nou pale la. Chita. Kote w wè m ye la m ap chita mwen. Vin chita isi cheri. M pa bezwen w chita pi pre m. Vin chita isi nou gon bèl ti pawòl pou nou pale. Ah, ou pa ka fache avè m. Senpleman m ap leve la ni piga w fè kè m fache. Ou pa ka fache avè m cheri. A sonje fwa dènye ou te di m ou te gen pou te fè kè m fache e pawòl pitit ou t ap pale. Kounye a se yon lòt bagay. Ou pa ka fache avèk mari w konsa monchè. Ou pa renmen mari w ankò? Se pa ki. Ou pa renmen mari w ankò? Kòman w la? Cheri, pa okipe w. Bon! Sa w konnen k pase la jodi a? Sa k pase? Jodi a la, m deside pou nou fè yon ti soti ansanm. Depi kilè m te konn soti ansanm avè w konsa? Bon, tout sa k pa t konn fèt se yon jou pou ta konn fèt. Paske jodi a la m ta renmen fè yon ti soti ansanm avè w. M te konn soti avè w depi tan sa? Menm si w pa ta konn, men m panse n ap soti jodi a. Sa w panse? Ki kote m pral avè w? Nou pral sou plas la. Nou pral sou plas la, n al pran ti detant, nou pran ti soti. Anplis, zanmi m yo byen renmen yo. Oh, gen kanaval? Cheri, e pa kanaval. Zanmi m gen de twa zanmi, m gen de zanmi, e pa de twa non, m gen de zanmi. Mesye yo tèlman ap mande m pou rekonèt madanm mwen. Jodi a m anvi pou m prezante yo madanm mwen, pou yo ka rekonèt. Ou vle prezante yo madanm ou? Wi cheri. A yon kondisyon, m pap gen pwoblèm non. Pou m ta sòti ansanm avè w, premyèman, 1, fò w ta prepare yon ti ji byen gou pou mwen. Dezyèmman, e fò w ta peye m kòb pou m sòti ansanm avè w. Ah cheri, pou w sòti ansanm avè m, fòk m oblije fè yon travay oubyen fòk m peye w pou sòti? Peye m. Ah cheri, men ou pa renmen mwen monchè. Mwen menm, peye pou peye m. Si w pa, wè si w pa peye m, pa gen sòti pou m cheri. Ah cheri, pa okipe w, m panse n ap sòti, ann sòti, sòti avè m non. Sòti avè w? W ap fè ji a pou mwen? Ok, m ap prepare ji a. Ebyen ban m kòb la non. Ba w depi kounya la? Depi kounya. Ah, cheri. Pa di sa mwen menm. Depi w wè depi w ban mwen depi kounya, m ap tou leve la, m al benyen, m prepare m soti. Ah, cheri, bon, ou konnen kòb la. San pwoblèm. Anben, al lè fin m ap ba w kòb la. Non, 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 ban m kòb la kounya. Ah, cheri. Kisa? Bon kòb sa e pou ou li. Degaje w, degaje w. Se pa bon konn mare w renmen w monchè. Jounen an pou ou, m ap sòti avè w, m pral avè w kote w vle. Prepare ti ji a. M pase sou ti plas la, m wè M. Suze a yon ti bway. Epi M. Suze di m konsa, o, o moun nan rele l, li soti, jan l di m li damou ti gason sa a, mezanmi. M pa konprann M. Suze, genlè tèt li fou. Ti gason an pran tèt li tout bon wi. Men jan l ap esplike m nan ti gason an gen madanm. Fò m rele M. Suze pou m ka, pou l ka esplike m kijan bagay yo ye paske m pa konprann bagay sa yo menm. Piga ti gason an e pòz l ap pran, l ap di konsa madanm li bagay, gen pwoblèm dekwa pou l ta kase kou M. Suze non. Fò m rele l. Men m p ap deranje l kounye a non, m p ap rele l kounye a non. Pita m a rele l. Bon m ale lakay mwen. Pandansetan m pral benyen an, w ap prepare ti ji a pou mwen. Pa gen pwoblèm cheri. Anmi, gen dlo nan ben nan deja wi. Gen? Gen dlo nan ben nan. Men ni. Mwen t al benyen cheri. Benyen, prepare w, m ap prepare ji a pou ou. Men ni, kòb li ye. 50 000 goud pou m sòti ansanm avè l, di ke mari m li ye. M ap konn jòj. Oh, sa gen la? Ah, m pa ba w manti, wè jodi a la, mete w sou kou men jodi a m ap prezante w madanm mwen wi. Wi, jan w wè m di w la, n ap soti nou pral sou plas la a 10 è la, nou mèt deja sou wout menm, m ap tou prezante w fi a paske m pral sou plas la, m ap tou prezante w li. Wi, jan w wè m di w la, pa bliye rele Anse menm, tou met Anse sou kou menm pou nou ka soti ansanm pou m ka prezante nou madanm mwen paske m toujou di nou sa. Ya ou konnen, fanm mwen monchè, m ap tou prezante nou. Ya, pa gen pwoblèm menn. A 10 è. Solid. Ay. Kèt, misye sou kou la, bon, yon lòt bagay li. M pral prepare ji a la epi pou n soti. Baw! Oh! Ay, la, la, bagay fasil. Bagay la, la. Chéri! Wi? Ou poko fini? M prèske fini, wi. Ah, ji a menm gentan bon la tou. Ebyen ok, m pral sòti. Men degaje non. Dakò. Ay. Bay ban m nèt. Ji a bon cheri. M ap vini. Pa gen pwoblèm. Ala, jou w fin prepare la. Ti ji w madanm nan. Vini non cheri. Tann mwen non sa w gen ou rapid konsa. Ah cheri ou konnen m pa ka tann ankò. E ou menm ki pral pran l oubyen mwen menm? Ah cheri mwen konnen avè w m ap soti monchè m pa ka pa m pa ka pa. Wi m fini. Oh vin non vin non. Wè la m fin prepare ti ji w pou w bagay nòmal nèt. Hey gad madanm. Wè sa m ap chita pou m bwè. Gad madanm mwen cheri. Ou wè m bon pou m sòti ansanm avè w. Wè jodi a la mwen m pa konn kòman n ap mache nan lari. Cheri chita non. Konnen mache pou ou. Wi jodi a w bezwen pou m sòti ansanm avè w. Ou prè pou fè tout bagay. Tout bagay nèt cheri. Pandansetan ou pa mande m fè okenn travay. A cheri ou konnen. Fò m prè. Rete pou cheri. Se. M konn wè madanm mwen nèt. W ap pran anpil cheri? Non, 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 li bon. Sa bon? Ok cheri. Degaje w. Ebyen, pandansetan m ap bwè ji a, ou menm al chanje met rad. Ti pantalon w lan, ou konn kiyès? Ki ti pantalon cheri? Ti pantalon vètad ou a. Ti pantalon vètad la, li mouye, m te lave l, li mouye. Ti pantalon vètad la mouye cheri. Ou bay pwoblèm. Ebyen, chache lòt pou mete chanje w de tout fason. Ebyen ok cheri, m pral mete m lib yo la pou m soti. Dakò. Se! Jodi a la, jodi a madanm mwen. Tande m tande pou m sòti pou w pa peye. Ou p ap fè travay pou mwen, ou p ap ede m fè anyen nan kay la. Si pou m ta sòti avè w, se kòb pou w ban mwen. Kot telefòn mwen an, an palan de sa? Kote l ye la? Fò m al dèyè telefòn mwen. Rad la, bagay sa yo. Mwen menm m ap rele Manfred pou m ka di l m ap sòti. Alo? Manfred? Kòman w ye, w anfòm? Ah, ok. M byen gras a Dye, ou menm kòman w ye? Dakò. Ou konn poukisa m rele w menm? Ou konnen jodi a mawozo a li envite m sòti ansanm avè l bagay sa yo. O, m gen de zanmi m, de bon zanmi m mwen bezwen prezante w yo bagay sa yo. M di pa gen pwoblèm non. M fè l jere m nan sans pou m ka sòti ansanm avè l. Epi m di m ap rele w pou m di w sa, pou si anka nou ta kwaze sou wout la. Mwen pa wè ansanm avè m nan. Depi w wè l w ap gentan wè se mawozo a. Epi tou, m ap fè w siy w ap wè se mwen. Dakò. A kilè n ap sòti? Vè de dizè konsa. Wi, li di m o sou plas wi, sou plas la l ap mennen m rekonèt zanmi l yo. Dakò. Pase bòn jounen. Ok. Cheri! Wi, ou fini? Fini wi cheri. Ebyen n ale non. Gade m byen pou wè non. Ou fre wi jodi a w bat maze w. Mari w mòdòp wi la. Mari w mòdòp nèt. N ale non cheri. N ale. Ou kite telefòn ou? Non m ap pran l. Ok cheri. E avan n ale, bay retire sa sou madanm nan. Madanm mwen sa mesye o. Fò travay. Kounya si w pa veye m pap sòti avè w. Ah cheri, nou fini nèt, tout bagay nòmal nèt. N ale non cheri. Ay, mwen jodi a la, jodi a la e avè mari w ap soti. Pa gen pwoblèm cheri. Kèt mesye, m pran chita la. Kèt, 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 kèt! Kèt m ap di misye fò l fè yon sòti ansanm avè m jodi a. Nou desann anba a sou plas la. M ta rele Jackito pou m ta di l an nou rive sou plas la avè m jodi a poutèt misye. Dam nan rele m la, li di m konsa l al sou plas la pou l ta chache wè l, mari l la, mwen ta rekonèt li. Ban m pran Jackito ansanm avè m rive anba. Pa, pa, tap! Yo, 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 kolòn pa m, kolòn pa m, sa k cho pitit gason m? A bon, w lage m monchè, w lage m ou pa ban m bri. A e pa konsa baz ye non papa, e pa konsa baz fèt menn. A e baz mwen w ye, big mwen w ye, w lage m konsa papa. A m pa renmen sa ditou non nèg. Yo, a pandan de sa ban m di w, sa w ap fè lakay ou la menm? An ou pa lakay ou a? Ban m di w menn, fò w ta sòti ansanm avè m rive sou plas la anba a wi patizan. Gon bagay m pral fè anba a menn. A bon w tou nan lari an nou tou fè l menn. Enben pa gen pwoblèm. Ok pitit gason m. Tchaw. Ay. Bon, Widy rele m la, li di m li sou wout la ak madanm ni, l ap pase moutre madanm ni jodi a. Fò m ta rele Anse. M ta di Anse sa pou Anse te ka rive sou mwen la jis. M te ka di l sa tou pou m te bay misye yon bri. Alo Anse, sa k gen la patnè m? Kòman nèg ye menn? Ah m pa tande w non menn ou lage baz. Ebyen pa gen pwoblèm non menn. Ki bò w ye la menm di m non. Ah ok ok ok. Men non l ap posib pou w rive sou mwen sou plas la la menn di m non. Ebyen pa gen pwoblèm non m ap tann ou la menn. Wi sou plas la m ye la, m poze m la m ap tann ou kounya dakò? Dakò patnè m. Kèt! Misye rele m la a wi. Fò m al kote l vrèman wi. Misye bon patnè m li ye, jis m pa ka rete konsa. Fò m pa ale non. M ap tounen lakay la non, ban m kontinye. Ou rele m la jodi a gen yon bon bagay la. Sa k tonbe? Ah monchè men, depi talè a m ap tann ou la men ou kite baz. Ou fè radòt menn. Sa m te tou prè a la lè w rele m nan. Ou pa renmen sa k te gen a. E nan men w li ye, ou menm k ap byen pase frè. Ah monchè pa. Ban m di w, ban m di w, ban m di w. Avan de sa, anvan nou pale lòt pawòl, ban m di w poukisa m rele w la menm. Fò w ban m li a wi. Wè jodi a menm, n ap rive sou plas la anba pati sa. Sa k gen? Bagay malè sèlman. Tèt chaje. Chòche dam m t ap pale w la. Pase m pa sou plas la, men la pa mari l. Men li bezwen fè m rekonèt mari a. Kounye a, depi m wè moun nan ansanm avè l, m ap tou konnen mari a. Baz, ban m di w yon pawòl. Ou sonje m toujou ap pale w pou kesyon de afè bay mari, mari sa. Manman poul la toujou la menm. Yo. Manman poul la toujou la? Manman poul la toujou la. Men pa bliye, manman poul la menm ke l gen ze ladan l. Li ka gen ze mèkredi ladan l. Kouve l ap kouve piti, kouve ba l. Pa bliye ze mèkredi pa kale. Pa kale bon kòk. A pa gen sa. Pa janm pa gen. Sa sèlman m te ka di w. Pa janm p ap kouve piti. Fò w fè anpil pridan. A monchè. Epi apre tande sa menm, si w pral avè m di w prale, si w pa prale tou. Bon, se pou m al avè w, mwen m pa gen pwoblèm. A tou leve n ale, mwen menm. Men sèl bagay, si misye tire sou mwen, mwen m ap kouri, m ap di m pa konn anyen, frè. M pa konn anyen, m pa konn anyen. Jis m zanmi w, m zanmi w, m pa ka pa ale men. Talè a menm misye ap rele m pa. Oh resan. Oh big patnè. Sa k regle men? Sa k bay kolòn? Ah mwen chita nou men. Men depi talè a m wè w ap rele m, men m te soti deyò a menm. M t al bwè yon kafe deyò a. Lè m wè w ap rele m, m te di fò m vin avè w. Jan m t ap rele w an, m t ap rele w maten an vre men, sa k pase? Ah ou konnen. Nèg la brase la. Yo, pa pou anyen m rele w non menn. Poukisa w konnen m rele w la menn? Willy menn, ou konnen Willy menn. Yè misye te rele m menn, te di m. Li te mande m kote m ye la, m te di m te sou plas la. E, li te di l ap soti avèk madanm li an menn. Epi m te di pa gen pwoblèm, m ap sou plas la, l ka pase avè l. Li te di l t ap tou pase m prezante nou fanm nan bagay sa yo, sa m di w la menn. Epi m te di misye m ap sou plas la, poutèt sa m rele w la a menn. Misye te di m tou ba w yon kòl tou menn. Pou sa ou menm, misye te di w rele m la menm? Misye te di m rele w menm. Ebyen, kilè misye ap vin ak fi a? Kounya a la oswa? Wi, misye di sou plas la la a tou, m ap tann li la, m wè l poko ka rive sou mwen, m ap tann li la. Li petèt te jis dèyè a m soti, m t al bwè yon kafe, m pase sou plas la, m pa wè misye dèyè a la a non menm. Non, li ka poko rive. Paske li di m sa, l ap rive kanmenm. N ap espere l, men. An se te tankou fanm sa a, yon zo rat li ye k ap fè misye pase mizè a, wi. M bay se bon menm. M ta renmen konn fanm sa anpil, m ap di sa. Si misye yon zo rat li pran menm, l ap tèlman fawouche misye, menm. Devan fanm nan, m p ap menm kite l deplase, sa w wè menm. Non monchè, pa prese fè sa. Nou pa prese fè l konsa menm. Sa pa mouri, ou konnen menm, nou pa ka, depi w di m pa fè yon bagay, m p ap fè l. Alèz, alèz. E flè sa w wè m merite. Ah cheri ou konnen. Ah ou pa ka pa ba w ti flè. Antoulèka men flè sa w wè m merite. Bèl ti. Ak gen kolonn. Sa k rive? Tout bagay nan moun yo. Ah monchè men ou la te bèl. An palan de sa, m gen yon bèl pawòl. Hey, sa, hey, kanpe, kanpe. Sa w ye menm? Fè yon ti kanpe m ap. M ale. Ah monchè papa poze w, sa k genyen w poko konnen l, sa k ap fèt la w poko konnen l tjou, poze w. Bon mwen min. Poze w min, sa w ye? Ou pa konn sa, enben e pou yo te lage l? Enben e pou kou te mache avè l? Yo di a byè nou. Byè nou fèt. Byè nou fèt, byè m fèt oubyen nou fèt? Byè nou fèt. Oh oh. I love you chérie. Jackito ou egare twòp, ou egare twòp. Ou pa wè son kè l ye. I love you sa di. Enben wi sa ye I love you ou pa wè kè a, ou pa wè kè m. Chéri mwen mon chéri. Ay kè m, ay kè m. Baz. Ay kè m. Baz. Ban m di w pawòl. Poze w. E Bondye k fè w te vin la. Jodi a mwen kot fanm bouse. Hein? Jodi a mwen kot. Fanm sa ou pa bezwen konsidere l kòm yon bon moun. M pa bezwen konsidere l. Sa m m ap goumen avè w wi. Fanm nan ap mache manyen kò fanm nan gwo l bèl li bay. M ap ba w kou wi men. M pa di m te di w sa m pa avè w non frè m. Ou pa avè m? Ou pa avè m? Lè nèg sa kase de pye w m ap ba w kou. Papa. Sèl ban m ban m ban m ban m Sot sou mwen tande men w ap kraze telefòn mwen papa. N ap achte de byen n al bwè la menm. Bon sa tande men. N ap bwè de n ale isi n ap fè. N ap fè goumen. tou. Oh, Willy, dat m ap tann ou la. Ah, pa nou. Sa k pase? Sa k gen? Te tèlman anvi wè w, ou wè, kon li parèt, m leve ba w. Ah, pa okipe w. Cheri, Marvens. Marvens, se Sofia. Sofia, se Marvens. Sa e bout patnè m. Sa se Anse. Anchante, Anse. Mesye, m p ap ba nou manti. Sa k pase? Wè, jodi a la, se yon lòt bagay. Eskize m wi, paske m chita la. Non, m chita. Cheri, m chita la. Mesye, m p ap ba nou manti. Willy, sa k pase? Ah, monchè, m ap tann ou byen lontan, patnè m. Wè, m t ap pale nou de fanm mwen pa t syèk. Wè, jodi a la, se madanm mwen m vin prezante nou. Wè sa m di w la? M byen kontan wi, men. Ah, ou konnen m pa ka pa rive nan baz la. M ap mande m ni lontan. Ah, monchè, bon, men madanm nan. Wè m t ap pale nou de fanm mwen, men fanm mwen, mesye. M p ap ba nou manti. E nou, nou, Ah, monchè, ou konn bagay yo. Chè, wè, misye, sa se grenn patnè m. Byen kontan anpil. Bout patnè m, wè sa m di w la? Li menm, bon, anfen, m prèske m pa wè kòman m te ka eksplike l. Depi w tande lakay mwen vini, ou mèt rilaks. Non cheri, a, ou konn mwen sa menm, menm, menm. An palan de sa, m pa di Ann se pa zanmi m non. Men misye se yon lòt bagay. Ou wè sa m di, misye se sa. Ebyen, m toujou pa reponn paske ou di bon patnè w, men mwen menm lè nou fè rankont fòk nou pale non. Non monchè, ou konnen mwen avè w nou toujou ap tchip monchè. Ou wè sa m di w la, nou toujou ap tchip nan baz. Mesye, cheri, kite misye kanpe non men. Non monchè, ou konnen madanm mwen monchè, pa kite m fè yon bann tan kanpe monchè. Sa k regle menm mesye? Ou anfòm? M kontan wè w. Alèz, rilaks, ou wè sa m di w. Ou lakay ou. Wè depi wè mesye sa yo avè w lakay ou. M kontan wè w. Dakò cheri? M kontan wè w. Sa k regle menm? Nou la nou mòdòp. Konn bagay yo deja. Bon lòt bagay li ye wi. Gade la, yo te avèk yo. Ah ba oh. Sa vle di, si m byen konprann, lè m pa wè w se la w vini? Cheri, m p ap ba w manti. Se ansanm avè w. Depi w pa wè Willy, mwen konnen lakay la li ye. Ou pa bezwen fè tèt ou cho. M pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Ou wè, lè nou rive anlè a lakay la, n ap tchip, n ap pale, ou panse nan lari bagay. Depi w pa wè m avèk mesye yo. E la w toujou ye? La m toujou ansanm avè w. Dakò cheri? Wè sa m di w la? Bagay nòmal nèt. Ah, m pa tande sa patnè m, bon ti grenn ou gen nan men w la wi menn. Sa fè w pa ka soti. Ah, ou konn bagay monchè. Bagay malè menn. Ah, ou konnen m p ap fè move chwa. M te panse, mwen m te panse yon, kòman w di sa? Ah, monchè, oh. Monchè. Zo bagay menn. Ah, wè nèg tankou m mèt la, m pral fè yon vye chwa monchè. Hein? Franchman, franchman, m te panse se yon lòt moun. Hein? Non, monchè. Non, lè m ap, lè m depi la mwen ap vin la, m te pran tikèt, m gen moun nan men. Bagay nòmal nèt. Ah, monchè, bagay nòmal. Konn bagay. Nan kou sa, m toujou rete mwen menm, m p ap di anyen, anyen menm m p ap di. Poukisa? Bon, paske m pa panse lè w te gen malè, ou ta di madanm mwen, mwen, fanm mwen. M panse yon fanm ki te, a yon mo bon fanm nòmal nan men w menm. Ou wè sa, ou wè? Sa se fanm. Gade, mesye, gade l pou nou wè, mesye. Hein? Non, gen moun. Gade l pou wè. Ou konnen m p ap fè. Sa se de fanm li toujou ap pale a. Ya. Non, m ba w respè wi, menn. Respè. Wè sa m di w la? An palan de sa, se ou menm ki toujou ap bay move konsèy la? Non, m pa janm bay move konsèy non, men pafwa. Se renmen tchip. Ou konnen m se nèg ki renmen tchip. Se tchip ki renmen tchip, cheri. Pafwa, epi tou, eskize m wi menn. Misye, m wè li gon ti rad li toujou ap mache. Misye, men lòt fwa m te rekonèt misye, li te vrèman abiye frè. Ou pa bezwen okipe w de ti rad la. Sa pa regle. Kite ba yo pa renmen la. Cheri, kite sa, kite sa. Ou pa bezwen. Men non, se li menm ki toujou ap di. Cheri, ou pa kite, li pa m pa bezwen, m pa bezwen. M pa bay misye. Pa bay, si pa bezwen rive pi lwen. Wè sa m di w la, nou la, ou pale, wè sa m di w la, cheri. Ou konnen m kare, ou konnen m kare. Non, cheri, m konn sa, men ou pa bezwen. Bèl moun tankou w, mwen se de ka wè sa m di w la. Nòmal, ou pa bezwen di bagay pou, ou pa di bagay pou l fache la. Ou gen rezon m wè ou gen souri sa sou vizaj ou la. Monchè, ou lòt bagay li ye jodi a. Yo, ou pa rilaks monchè, ou konnen madanm mwen. Ou wè sa m di w la. Ou konn kòman fi ye menn, pa bay tèt ou pwoblèm pou sa. Cheri, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, dakò cheri? Ou konn kòman bagay yo ye. Men madanm ou genlè renmen w wi menn. Ah monchè, bagay la ou fanm. Pa ka kite ti bèt ap monte sou madanm mwen mesye. Lòt semèn nan men maryaj li ye wi. Tèt dwat. Lòt bagay li ye, maryaj tèt dwat. Li ta di m pou m achte vès mwen bonè. Pa okipe w monchè, w konn. Nan vès se ki vès w ap achte? Vès kouche ou sa vès kanpe? Non men nèg la pa ka achte vès kouche, mwen menm achte vès kouche ou touye misye tèt ou. Ou pou zanmi w, ou pa zanmi w vrè. Sa m ap di w la, misye toujou renmen tchip. Ou gen dwa fè yon chwa men. Non monchè, m pa renmen tchip. Se tchip li renmen tchip. Wè m pa di tchip li ye. E tchip li renmen tchip. Ebyen, pa vre, sa k pase menm? Mwen menm, m byen kontan wè nou menn. Ebyen, pa gen pwoblèm. Ou konn sa k pase. Nou kenbe la, men sa m di w la. Men respè menm. M ap rive pi ba, ou konnen m pa t ka pase pa. prezante m madanm nan. Non, ou te di m sa. M ap rive sou plas la pi ba, pi fon, ou konn plas la. Non, jodi dimanch monchè. Se jou fè. Bèl bonè monchè. W ap fè feeling men. Tizè l ye, bonè men. N ap kale kò nou. Men, m ap kite w la. N ap pale. Sofia! Kontan wè w wi. Sa w ap di sa, men misye plis enpòtan pase m wi. Ah monchè, ah monchè. Ah monchè, ah ou konnen nou renmen tchip monchè. M pa ka pa tchip avè w. Wi. Ou wè sa m di w la? Orevwa. N ap pale. Respè. Respè. Orevwa. Waw, ou egzajere wi menn. Se fanm nan. Oh, kouzen cheri. Kòman ou ye? E pa m pa janm wè w kouz? Nou la cheri, e ou menm? M la, bon ou lage m monchè, m pa janm tande moun. Ou lage m kouzen, bon ou konnen papa m te di konsa l kite w pou veye m, pou siveye m. Ou lage m. Se pa fòt mwen kouz. Telefòn mwen pèdi. Ann al chita, ann al chita pou nou pale. Sa fè m pale sa mwen la menm. M pase fanm nan jan yon zorat tete. Fanm nan tèlman bèl menn. Fanm nan yo se mistrè wi menn. Yo misye gen moun nan menn patnè m. Ah men mistrè nan fanm nan wi menn. Tèlman ou gad fanm nan. Yo lè mwen wè misye ap vin la m panse se yon zanmi oubyen yon moun li jwenn sou wout la wi menn. Waw si misye pat byen avè m yon blonde tankou m pa gen ki fè m pat rive sou fanm sa non menn. Shit misye gen moun nan menn patnè m. Kòmsi patnè m ni sa w di a m pa ka di l. Men m pap baw manti patnè misye gen moun nan menl patnè. Ah ou kwè misye fanm nan pa gen lòt moun menn. Sa yon ti rad lap mache tout jounen epi ou tounen yon ti mayo, yon ti bout kanson wè moun ki pral sekle bannann. Shit misye renmen fanm li menn, misye gen rezon pou l renmen fanm nan paske li gen fanm nan menn patnè m. Gen nèg ki renmen yon fanm menn, yon zorat li renmen, misye renmen fanm nan li gen rezon patnè m. Wè ki fanm ki nan men misye la menn. Yon fanm total kapital wi patnè m. Misye ap fè kout sa, ou ta ka gen yon fanm pou lap fè w lave kilòt, fè sesi fè sela. Li ap pran fanm nan men misye kanmenm li menm. Toulèka map di, map depi m toujou wè misye, map dil kenbe fanm nan di paske li fanm nan menn patnè m. Ah men, sa men misye, fanm nan fre menn. Ebyen pa gen pwoblèm non. Non fanm nan fre patnè m. Men manzè frekan wi menn. Ou wè menn li ap bay manzè ap tchip pou rive sou mwen. Ah ou konn fi menn, fi pa janm ap ti jan bagay menn, li pa fòt li patnè m. Ah men manzè sipoze. Ou konn fi menn. Ebyen yo map vire men sa fè nap vire ansanm oubyen? Nan vire non men. Ebyen. Petèt yon ti kafe m tap pran anba la, ou te rele m, m te bay. Ya. Waw! Monchè tou cheri, se pa fòt mwen. Ou konn telefòn mwen te vin arive pèdi. Se sak fè m pa gen kontak ou. Se sak fè nou pa pale cheri. Sa w regle menm, sa w fè? Mwen menm kouzen m la, m toujou pou m wè w lage m. M pa lage w. Avantyè, lòtrejou m pase anba kote w te rete a, m mande pou ou, yo di m ou soti nan zòn nan, m pa konn kote w rete. M pa gen kontak ou. M tèlman ap panse avè w kouzen, se pa fòt. M te oblije soti kouzen paske imajine w, ou abandone m epi m pa gen fanmi m nan zòn nan. Epi ou konn, ou pa konn tande pale de yon ti zanmi m ki rele Joanne, yon ti dam. Non, m pa rekonèt li non. Wi, poutèt paske e mwen avè l ki zanmi, lè m ap gade, tanzantan m ap tann pou m wè si w ap parèt, m pa janm wè w. M oblije al Seri tande, ou konnen m toujou la pou ou. Men nan moman la, m wè w byen gwo, byen bèl, byen fre. Ki kote sa, kouzen? Ou gen yon moun nan vi w kounya wi. Ki kote sa? Bon, kounye w pa vle m, kouzen. Cheri, pa bliye, m toujou ap pale w. Gen yon seri de moun nan lari a. Jodi a, m wè w aksyon pase aksyon sa twòp, men m p ap ka esplike w. M a gentan esplike w yon lòt fwa. E vre? Wi, gen yon seri de nèg nan lari a kounya, fò w fè anpil pridan. Gen de pafwa yo wè w, y ap pale avè w, y ap di w bèl ou sesi ou sela, epi yo marye lakay yo, yo gen madanm pou yo ka vin yo pou yo konprann. Wi, se sa k modpas ou. Wè, gen yon bon zanmi m ki rele Manfred. M sonje m te konn pale w de li deja. Mwen avè l konsa, ansanm avè l m te ye la wi, jis li fè lakay li a, mwen m fè pa bò isi, men Bondye fè m fè la tou pou m rankontre avè l. Wè menm jodi a, e sa se sa l ap mache fè. Se kraze fwaye moun. Omwen l fè yon dènye aksyon jodi a. M a gentan esplike w sa. Wi, ou te konn pale sa, de sa, de li deja. Men, kouzen, mò w la ankò pa la. Men m menm san w la, yon byè m ta achte m bwè wi menn. Ah, kouzen, ou konnen, kouzen M si l pa t ka manke kòb. Ebyen sa w fè, ban m met nimewo telefòn mwen kounye a m gen telefòn. Ban m met nimewo a pou ou epi. W ap rele m, m pa mache ak telefòn pa m nan, tande. Ok. Rele m epi mwen m ap pale avè w. Ok, ok, kouzen, m ap rele w. Sa mwen sa. N ale kouzen, n ale, n ale, n ale. N ale kouzen. E pa bliye m non kouzen, m wè w lage m nèt wi. Non, kòman m ta fè bliye w la monchè? Non, m p ap bliye w. Pa kite m pou kont mwen. M p ap bliye w monchè kouzen, n ale. Men kote w ap fè, n ap tou kontinye ansanm. Ou konnen m ap rive depi ba la. Ann tou kontinye la, nou nan kafou a la. Waw! Gad yon bèl ti van l ap fè la. Depi dènye lòt jou m di m ap rele Suze, m pa janm rele l. Fò m ta rele l wi. Men m p ap ka rele l pou m rankontre avè l paske m pral nan yon randevou. Men m ap rele l pou m pale ansanm avè l. Fò M. Suze esplike m de sa k pase a. M pa konprann. Paske m wè l pa janm rele m. Mwen fò m ta rele l. M rele l pou m wè si m ap jwenn li. Alo. Alo, cheri. Kòman w ye kòkòt? E pa m pa janm tande w. Mwen la. W ap fè bon bagay, pwogrè. Ki kote sa? Mwen te wè w, mwen te wè w. Pa di m ki kote sa, mwen te wè w. Di mwen non, m te wè w. An, lè w wè m fè kòmsi m pa t wè w la, m pa t wè w, mwen te wè w, papa. M te gentan sou men m te sispèk ou manman. Sa e de bout kann ou t ap pale m nan. Wi se li menm wi. An bat pou wè si w ta gen nan bourèt ou paske jan m wè a bout kann sa yo mare l di. Ah m pap ba w manti m ap genyen l kanmenm. Malgre m wè lè l anfas mwen li te pran nimewo li te di konsa pou l te rankontre m m wè l pa di m anyen. Men m pap ba w manti m pa demontre l sa men e kè m pou ta wè Joral. Madanm, bat pou wè si w ta genyen l paske m ta vle w gon ti mennaj ou soufri twòp. Bondye ap ban mwen. Leswa lè w dòmi fredi a pa manje do w. Ou ap mande si l manje piti. Ebyen madanm kilè n ap ka wè la pou nou pale? Fò n wè pou n pale. Nou pa ka pale nan telefòn. Ebyen kilè la cheri? Lè w vle, w ap annik di m kilè n ap wè. Ebyen ok, nou pral rankontre menm kote nou te rankontre a tande. Menm kote a? Wi. A m pa ta renmen menm kote a pa menm gen ti manje, ou pa achte anyen ban mwen lè m te wè w la, ou t ap kouri, pou w ta kouri ankò pou w ale. Ebyen ok cheri, ou konn sa n ap fè?